Ok, so yo pran 2 foto nan brakaj an seri, yon pati kote yo arete m nan fim nan, epi gen yon moun ki ekri yon atik ki pran foto a epi ki mete ke yo arete m nan dwòg a zam ilegal, Senmak, etc. Ok, m ap fè nou vizite komisarya m ladann nan. Sa se kote m met soulye m anndan komisarya a, sa se kote m met mayo m. Sa se moun k ap okipe m anndan komisarya a, la la. Ou tande yo arete m? Wi, m tande sa. Atansyon wi papa. Ok. Sa se chanm pitit mwen. Andedan komisarya a. Yeah, sa se twalèt mwen. Andedan komisarya. Andedan komisarya, ok. Andedan komisarya. Sa se kwizin mwen. Anndan komisarya. M se yon prizonye espesyal, wi, pa vre? Sa se lakou m, anndan komisarya, men moto m, anndan komisarya, m menm gen bòs k ap travay pou mwen, anndan komisarya, so m se yon prizonye espesyal menn. Gen de moun sèl jan yo ka fè yo pale de yo, se detwi lòt moun.